Yon chagren, chagren ke m gen avan ke m monte la. Tout moun ap gade ti mont a yo pou yo wè kilè m ap monte, kilè m ap desann. Bon, antouka, m monte nan lè sa a, m ap desann lè Jezi vini. Bondye beni legliz la. Frè e sè Lesperans, An nou konte sou Bondye pou n travèse lòt bò Jouden an. Paske pa gen anyen ki enposib pou Senyè a. Liv Jozye a, ebyen li dabò e de lwen yon resi istorik sou manyè, fason ke Bondye te akonpli pwomès pou ke l te kapab bay latè a pwomiz aux enfants d'Israël. Bi liv sa a se montre kòman Bondye li te mennen pèp la soti nan dezè a pou ke l kapab rive nan peyi pwomès la, nan Kanaran. Se donk yon liv istorik ki montre kòman Bondye te akonpli pwomès sa a kote ke l apray bay latè pwomiz a pèp li a, les enfants d'Israël. Mesaj santral ki delivre nan liv sa a, sè ke Bondye byeneme li bon. W ap di amèn pou sa. Paske Bondye bon vre. Amèn legliz. Bondye li pwisan. M pa byen di. Bondye tou pwisan. Amèn legliz. E li kenbe nan men l tout pwomès li yo. Pa vre byeneme? Lòt kote. Pèp la, ebyen, dwe genyen yon vizyon, pèp la dwe genyen obeyisans, pèp la dwe genyen lafwa, pèp la dwe viv dan la sentete e la pèseverans. Amèn legliz. Konte sur Dieu, sa sa vle di? Lè w konte sou Bondye, sa vle di ke benediksyon Bondye li la à la portée de nou menm, men nou menm, nou aple pou ke nou kapab fè fas a yon pakèt difikilte, a yon pakèt obstak, a yon pakèt defi, a yon pakèt eprèv pou ke nou kapab resevwa yo tou. Ebyen li gen yon pyèj pou ke nou kapab evite, se lè w tande ke nou panse ke nou kapab konte sou pwòp fòs nou, lè sa a se malè. Byeneme dan le Senyè, tout sa ke le Senyè pèmèt ke ou fè, tout sa ke Bondye pèmèt ke w reyalize kòm paran, papa, manman, kòm pitit, kòm pwofesè, kòm rèskonsab legliz, kèlkeswa branch ke w ladan anndan legliz sa a, nan kominote a, ebyen se pou kapab di tout glwa se pou Bondye. Amèn. À Dieu seul soit la gloire. Pou pèp Izrayèl la, byeneme, te kapab franchi Jouden an, pèp la ta dwe rantre nan reyalizasyon pwomès ke Senyè a te fè yo. Se te rantre nan latè pwomiz, Kanaran, kote ke lèt ak myèl ap koule. Lye kote ke Bondye ap rete avèk pèp la, kote ke li va ba yo benediksyon etènèl de sa prezans. E nou konn chante ti kantik sa, M ap lite pou m rive laba, etsetera. O Kanaran, bèl Kanaran, se la mwen vle rete toutan. Lapè Bondye avèk nou. An nou lite, an nou konte sou Bondye pou n travèse lòt bò Jouden an, paske an Dye, rien n'est impossible. Frè m ak sè m yo, apre ke Jozye te fin tande rapò de espyon te pote ba li, le jou suivant, ebyen, trè to le maten, Jozye avèk tout Izrayelit yo, yo te kite Sitim, yo te deplase pou yo ale vè le Jourdain, kote ke yo te kanpe la, yo pase 3 jou. 3 jou avan yo travèse Jouden an. 3 jou, 3 jou, sa vle di se 3 jou sa yo se te tan de preparasyon pou le pèp. M ap di nou sa jodi a, kèlkeswa sa nou gen pou nou fè, avan ke nou fè, se pou nou pase tan dan lapriyè. Amèn! Pase tan dan la prezans de Dye. Yo te pase tan, sa se te yon tan de pasyans pou le pèp. Pèp la te devan yon gran obstak ke yo ta dwe travèse. Byeneme, raple w rapidman, Lamè Wouj bare Izrayèl lè yo t ap soti ki kote menm? Ann Ejip. E men Jouden an menm menm kounye a la, li fèmen a. prezan laksè o Kanaran. Pou yo kapab rive Kanaran, fòk yo travèse Jouden. Ò, Jouden an reprezante pou yo menm yon obstak. E travèse flèv sa a, ebyen, li va aprann nou yon nouvèl verite de tout enpòtans. Laquelle vérité? C'est celle de notre mort avec Christ. Mort avec Christ, de mort volontaire, et cetera, et cetera. Dès ici-bas, bien-aimé, l'enfant de Dieu, nou menm kòm kretyen, kretyèn, kwayan, kwayant, ebyen, nou envite pou ke nou kapab posede le ciel par la foi et en jouir tout sa ki nan syèl la. Ebyen, à ça correspond l'entrée en Canaan. Men, de même que, bien-aimé, pou nou te kapab penetre, pou ke lèzanfan Izrayèl te kapab penetre nan Kanaran, ebyen, yo ta dwe travèse Jouden an. Jouden an ki senbolize le fleuve de la mort. De même aussi, en tant que chrétien, ebyen, pou ke nou kapab rantre en possession de syèl la e goute aktyèlman les joies ki genyen ladan l, jwa ki genyen ladan l, ebyen, nou dwe reyalize ke nou menm, nou dwe mouri avèk Kris. Wi, m ap lite pou m rive laba, o Kanaran, o Kanaran, se la mwen vle rete toutan. Lapè Bondye avèk ou. Byeneme, Ann lite, ann konte sou Bondye pou n travèse lòt bò Jouden an. En Dieu, rien n'est impossible. Men nan tèks ke sèvitè te li pou nou, nou remèsye l. Ann gade yon bagay. En second lieu, Josué gen yon bagay ke l di pèp la, Sanctifiez-vous. Sanctifiez-vous. Ou dwe sanktifye w. Au verset 5, Josué dit au peuple, Sanctifiez-vous, car demain l'Éternel fera des prodiges au milieu de vous. Letènèl a pral akonpli anpil gwo bagay devan w. Bondye beni legliz la. Izrayelit yo ta dwe sanktifye kè yo avèk la parole de vérité. Yo pa ta dwe relache yo oubyen rechèche la jouissance des plaisirs, la jouissance éphémère de plezi ki nan mond la. Yo ta dwe mete yo prè pou yo kapab travèse Jouden an o moman ke Jozye ta va ba yo lòd pou yo kapab kòmanse mache 1, 2, 3, 4. Byeneme, la sanctification, sètadi la mise à part, la sanctification, li souvan lye nan Bib la a sistèm sakrifis. Pèp Bondye a, ebyen, pèp Bondye a, li dwe antyèman detache l de bagay ki sal, de bagay ki lèd, de tout souillure peche pou yo kapab konsakre l antyèman, totalman a Dye e pou l kapab resevwa laviktwa. Si nou vle genyen viktwa, byeneme, si nou vle ranpòte laviktwa, nou dwe sanktifye nou, nou dwe konsakre nou bay Bondye. Amèn, legliz. Nan Women 12, vèsè 1 e 2, pawòl Bondye di, Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Bondye beni legliz la. E otè epit Ebre a di nan Ebre 12, 14, Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Bien-aimé, aux yeux de Josué, ebyen, l'acte de sanctifier, de se sanctifier, se te premyè egzijans. La première exigence pou nou kapab ranpòte laviktwa, la première exigence pou ke lèzanfan te kapab rive nan Kanaran, e ranpòte viktwa sa a, se ke yo sipoze mete yo apa pou Bondye. Amèn, legliz. Tout moun ki la, an nou mete nou apa pou Bondye. Amèn, legliz. Jèn jan, jèn fi, jèn frè, jèn sè, byeneme dan le Senyè, diferan delegasyon, diferan kòlèg pastè, tout moun ki la, an nou mete nou apa pou le Senyè. Si nou vle genyen viktwa, ranpòte la viktwa dan lè konba, ebyen menm jan avèk Jozye te di pèp la sa, Sanctifiez-vous, ebyen nou dwe mete nou apa pou Bondye kapab akonpli de gran pwodij nan mitan nou. Amèn, legliz. Mete nou apa pou Bondye. Pawòl Bondye di ke pou vòtre, tout nou menm, lespri, lam e le kò kapab konsève pou le Senyè. M pa tande amèn. Lè sa w ap an mezi. Se pa sèlman chante chante, w ap an mezi pou kapab bay yon ofrann ki beni. Ofrann ou an prezante, men c'est une offrande bénie. Amèn legliz. W ap gen yon travay ki beni. W ap fè anpil gwo eksplwa, w ap fè anpil gwo mèvèy paske Bondye p ap mete gras, p ap vide gras anwo gras. Amèn legliz. Bondye p ap vide gras anwo gras. Ebyen, premye egzijans la se ke pèp la ta dwe sanktifye, mete l apa pou Bondye. Byeneme, imedyatman ke Jozye fin di sa, gen yon gwo bagay ki pase. Se vre nou te li yo lè vèsè 1 a 6, men mwen menm nan tèt pa m m ap konsidere le chapitre 13 epi m ap tèmine lè Jezi va vini. Amèn legliz la. Dieu revêt Josué de l'autorité. Bondye revèti vide otorite l sou Jozye. Pandan lannuit la, Letènèl rann Jozye vizit. Li di Jozye konsa, Jodi a, m ap kòmanse rann ou gran aux yeux de tout Israël, afin qu'ils sachent que je suis avec toi comme je l'ai été avec Moïse. Byeneme nan le Senyè, nan relasyon mwen menm avèk ou menm, nan relasyon nou menm avèk Papa Bondye, an nou bat tande pou Bondye kapab vizite nou. An nou fè efò pou Bondye kapab vizite nou. Li p ap vizite w dans le tapage. Amèn legliz. Men l ap vizite w dans la consécration, dans la prière, dans le jeûne. Bondye ap pale avèk ou. Senyè a vizite Jozye. Epi l di l, m ap kòmanse, m ap kòmanse, m ap kòmanse rann non w gran devan tout Izrayèl, pou yo kapab konnen ke mwen ansanm avèk ou, tankou m te ansanm avèk Moyiz. Byeneme, sa pou nou fè kòm kretyen, kòm pastè, kòm lidè, pito nou pa gen moun avèk nou, men Bondye avèk nou. Pito nou pa gen zanmi avèk nou, men Letènèl dèzame avèk nou. Paske gon kafou pou rive ladan l, responsab misyon, anyen. Vwazen, vwazin, anyen. Fanmi, anyen. Sèl Jezi k ap kanpe avè w. Amèn, legliz la. Byeneme, jodi a nou wè, ebyen, Bondye li egzalte Jozye, kote ke li revèti li de son autorité divine. Ebyen, nou menm tou jodi a, nou twouve ke se Bondye ki rann lòm gran. Tande, moun, Bondye, se Bondye ki fè moun gran. N ap di amèn pou sa. Se Bondye ki rann lòm gran. E le désir d'être grand chez l'homme, li anpil, anpil, anpil. Li imans. Menm disip yo, Jezi yo, yo te mande Jezi, yo te di, Qui de nous est le plus grand? Lòm, li menm, ap travay darachpye pou l kapab devni gran, souvent au mépris et aux dépens des autres. Mais celui qui rend l'homme grand, c'est Dieu. Nou di amèn pou sa. Quand Dieu rend l'homme grand, note sa byen, quand Dieu rend l'homme grand, il peut être vraiment grand devant Dieu et devant les hommes. Lè Bondye rann yon moun gran, ou kapab gran tout bon vre devan Bondye e devan lèzòm. Ensi, Bondye te di Abraram, M a pral fè de ou menm yon grann nasyon, m a va beni ou, m a va rann non ou gran, ebyen se pou kapab devni yon sous de benediksyon. Amèn legliz. E à la mort de Moïse, pèp la te vle wè konkrètman, fizikman, konkrètman, prèv de lotorite Bondye ki demere nan Jozye. La traversée du Jourdain, mentnan, se te yon siy pou pèp la. Pèp la rive devan larivyè Jouden. Sonje, lè pèp la te rive devan Lamè Wouj, sa Bondye te fè avèk Moyiz. Men mentnan Moyiz pa la, se Jozye. Pèp la rive devan Jouden an, ebyen sa se yon siy, travèse Jouden an, se yon siy pou pèp la, pou yo kapab rekonèt tout bon vre ke Jozye te resevwa pouvwa, pwisans, otorite nan men Papa Bondye. Lapè Bondye avèk nou. Byeneme dan le Senyè, pèp la devan le Jouden. Le peuple traversa le Jourdain. Les versets 15 et 16 de menm chapit la, ebyen, kòm Jozye te di, lòske pòtè yo, moun yo k t ap pote lach la, t ap rive nan Jouden an, e ke pye yo ta va rantre nan dlo a, ebyen, dlo a li menm, ebyen, l ap arete yon bò, l ap leve yon gwo, gwo, gwo miray, yon mi dlo. Ebyen, miray sa a, byeneme, te tèlman wo ke pèp la, les habitants de la ville lointaine d'Adam, ebyen, yo te kapab wè. Alò, byeneme, tout Izrayèl pran tout bagaj yo, epi yo kòmanse travèse. Gen 2 milyon de moun. 2 milyon de moun, avèk tout byen yo, avèk tout bèt twoupo ke yo genyen, ki kòmanse travèse Jouden an a sèk. Mwen etone pou m tande prezidan legliz la pale de 2 milyon de goud. Tèks mwen an byen apwopriye. Sa pa anyen devan Bondye. 2 milyon goud pa anyen devan Bondye, ki reprezante larivyè Jouden pou legliz Batis Jérusalem de Juchereau, ebyen, avec Dieu, nous ferons des exploits. Avec l'aide de Dieu, sa a pa yon defi pou Letènèl. Tout moun ap mete ansanm e n ap travèse Jouden sa a ansanm avèk les chrétiens de l'église baptiste Jérusalem de Juchereau. Sa nou di pou sa? Byeneme, quelle scène grandiose de voir que dlo yo ekate devan lach alyans la, epi yo retire l de lwen, afin ke pèp la te kapab pase. Byeneme, an en enstan, Bondye vini, li baleye obstak sa a. Quel obstacle? Le Jourdain, le fleuve de la mort, alò ke pèp la pase. Byeneme, alò ke Izrayelit yo te kapab travèse obstak ensimontab sa a san domaj, yo te epwouve anpil jwa, anpil plezi, yo te wè pwisans Bondye. Konte sou Bondye pou la traversée de votre Jourdain. Byeneme frè m ak sè m yo, nan vi kretyèn ke nou ap mennen an, i genyen anpil obstak, genyen anpil defi ki sanble tankou Jouden. Li kapab, pa egzanp, se pwoblèm sante, pwoblèm moun. Paske gen moun ki pa kapab viv avèk moun, kèlkeswa sa w fè a, li pa kapab viv ak moun. Gen moun pa fason ke yo fonksyone, yo bay pwoblèm. Amèn legliz! Gen moun se pwoblèm travay, pwoblèm lekòl e sitou gwo pwoblèm nan se yon pwoblèm peche. Devan gravite pwoblèm sa a, nou santi nou vrèman enpwisan, nou pa kapab. Don kantik la di, nou santi n fèb, nou pa kapab, kilès lo n ape pase? Men Sovè a di li responsab, jwenn ak li nan lapriyè. Nou santi ke nou demini pou nou kapab rezoud yo, men atravè pawòl Bondye ki aprann nou ke Izrayèl te kapab travèse Jouden an, ebyen devan gran defi sa, lekèl defi? Blòk sanitè legliz la. Tout moun ki la ou konnen konbyen yon ba fè koute. E pa vre? Ou konnen konbyen yon sak siman koute. Ou konnen transpò a tou kòman sa ye. Ebyen jodi a nou vini pou n kapab solidè, mete nou ansanm pou n kapab kopere tèt nou ansanm pou ke nou kapab kontribye, tout moun mete men ansanm, diferan delegasyon ki la, nou mete men ansanm pou ke nou kapab pèmèt legliz sa a kapab dote li, m te kapab di, de blòk sanitè sa, et cela pour la gloire de Dieu. Amèn legliz. Men anpil, chay pa lou. Pipi krapo, ogmante larivyè. Yon sèl dwèt pa manje kalalou. Bay piti, men sa Bondye fè pou ou, ou pa sipoze bay piti. Ou sipoze bay gwo bagay, bagay ki gen valè. Amèn legliz la. Bondye fè twòp gwo bagay pou mwen avè w. Li bay nou sante. Amèn. Sa m ap di la yo, tout depi w dakò avèk yo, w ap di m amèn. M p ap peye w pou sa. Bondye fè twòp gwo bagay pou nou. Li bay nou sante, pwoteksyon, sekirite, solèy, lapli, timoun, travay, kay pou nou rete. Li konn adrès chak moun ki la. Li konnen non tout etwal ki nan syèl la. Li konn konnen tout grenn cheve nan tèt an nou. En Dieu, rien n'est impossible. An nou konte sou Bondye pou n kapab travèse Jouden an. Men pa bliye tèks la, Jouden yo te gen pou travèse Jouden an, fleuve de la mort. Legliz sa a gen pou l travèse Jouden an. Èske n ap ede l travèse l? Wi! N ap foure men nan pòch. N ap kontribye Sa ki kapab bay chèk, bay chèk. Sa ki kapab fè pwomès, fè pwomès. Bondye ap beni nou, l ap vide yon lapli gras, yon lapli benediksyon sou chak moun ki la. Konte sou Bondye pou n kapab travèse lòt bò Jouden an. En Dieu, rien n'est impossible. Ke Bondye beni nou. Prions le Seigneur. Merci Seigneur de parler à nos cœurs à travers ton serviteur, Pasteur Daniel Mathieu. Comptez sur Dieu pour la traversée du Jourdain. Chacun de nous possède son Jourdain, ses propres difficultés, ses propres tracas, ses propres embûches. Parfois, le Jourdain déborde. Aide-nous à savoir quand le Jourdain déborde, c'est un défi à la foi. C'est un défi à la sanctification. C'est un défi à la consécration. Et nous allons traverser le Jourdain pour entrer dans la terre promise. Nou konprann mesaj la, Senyè, li ale dwat nan kè nou. E li fè nou konnen non sèlman pwoblèm endividyèl nou yo, y ap jwenn solisyon nan konfyans nan ou menm. Men defi kominotè sa, blòk sanitè sa ke nou bezwen erije pou legliz la, ansanm, n ap met men e nou ap travèse, n ap rive fè l. Beni chak moun ki pral kontribye, ki pral met men. Beni chak moun ki kite mesaj sa travèse lavi yo e ki pral jenerezman kontribye pou avansman travay ou isit la. Bénis, Seigneur, l'œuvre de nos mains, l'ouvrage de nos mains. Bénis, Seigneur, l'église baptiste de Juchereau. Beni chak moun ki patisipe nan fèt la. Et bénis surtout le messager de ta parole. Ke non w glorifye, ke non w egzalte. Pa Jezikri nou priye w. Amèn.